Kòb ou mete dèyè vwazin. Ou pral gad lopital, si w pa jwenn lopital, ou pral nan mòg vwazin. Pitit la pa moun, ou pa ka pran mari w pou w ap kriye sou li vwazin. W ap mete kò deyò. M konprann, m konprann e manman w ye, m konn sa w ap andire, men m konprann sa w ap andire a vwazin. Men w ap mete kò deyò, m konnen sa fè w mal, se vre, men w ap mete kò deyò pou w al chache pitit la vwazin. Kriye a pa pitit ou, li pa regle anyen pou ou vwazin. Mwen pa konn non vwazin. Ou pa pèdi vwazin li la vwazin, pa mete panse negatif sou pitit la vwazin. Ou konnen e timoun, ou konnen yo pa konn sot nan lari, yo soti nan lari, yo nan vagabondaj. Men pa anyen pitit la genyen vwazin. Ou pa ka ap kriye sou pitit la, ou pa pèdi l vwazin. Ou pa ka di sa vwazin, w ap mete kò deyò, kriye w pa pitit ou anyen vwazin, w ap mete kò deyò pou al chache pitit la vwazin. Lè w chita la w ap kriye, kriye pa pitit ou anyen vwazin. Pa kriye, pa kriye vwa. Pa kriye, pa kriye. Bonswa, pa pitit ou anyen. Pitit mwen! Vwazin, pa aji konsa vwazin. Pa aji konsa vwazin. Pale avè l avan vwazin. Wi, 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 m konprann vwazin, men w ap pale avè l. Li rantre pou kò l, w ap pale avè l, w ap di pa kot pitit ou a. Pale avè l vwazin, pa kriye. W ap pale avè l, w ap mande kote l ye vwazin. Non, pi kot pitit mwen an, ou gate pitit mwen. Kot pitit mwen an? Kot pitit la, Papi? Kot pitit la? Ou konnen m renmen Brasson anpil. Èske w panse m t ap sòti avè l pou m pa ta avè l? Aji konsa. Bon, sa m pral di papa l? Kote m konnen li ye? Sa m pral di? Lè papa l rele m, sa m pral di papa l? Non, pi kot pitit mwen, di m non, li mouri. Kote l ye? Di m. Manman, m pa t ansanm avèk Brasson, manman. Bon, e ou k te santi ansanm avè l, w ap di m ou pa t ansanm avè l? M pa t ansanm avè l, non. Kot pitit mwen ye non? Pi w ap ban m pitit mwen. Non, pi al ban m pitit mwen. Mwen ban m Non, vwazin, pa sakaje konsa, vwazin. Konn li pale, vwazin. Nou konnen. Wi, vwazin, pale avè l. Anben, se vwazin nan kote te pitit la ye. Bon, li fè bèl la, e ou te sòti avè l, di kote li ye. Papa l li ye, kot papa l li pran. E konsa papa l te vagabon wi, vwazin. Konsa papa l te vagabon. Mande m kijan m te fè pèdi m anba nèg sa, m t al fon, m t al gwòs pou li, m te bon pitit vagabon menm jan ansanm avèk li. Anben, di l kote w mete, kote pitit la ye non, di non, kote pitit la ye. Ou pa konnen ansanm avè w li sòti, w ap di w pa konnen. M regrèt m t al chache w kay papa w la, m pa t kite w mouri kay papa w la, m regrèt. Pa di sa vwa, tou lè de pitit ou ye, pa di sa. Pitit papa l ou ye vwazin, jan w wè papa l ap mache pran fanm nan. Wi, m konprann, men tou lè de pitit ou, m konprann li fè w kriye vwa. Mwen pa. Fout ou deyò la, fout ou deyò. Pa di sa vwazin, pa fè sa vwa, pa fè sa, e pitit ou yo ye vwazin, pa fè sa. M konprann. Wi, m konprann li fè w kriye vre vwazin, men pa di sa, e tou lè de pitit ou yo ye vwazin, ou pa sipoze ap pale konsa. Jès yo pa bèl. Bonswa. Bonswa. Manman, papa m ap rele. Sa w bezwen? Papa m wi k ap rele w manman. Anben oke vwazin, m ap vini, pa kriye tande vwa. Pa kriye, konsole, m ap vini pita, m ap vini wè w pita tande, konsole, pa kriye. M ale. Dakò vwa. Bonswa mesye dam, kòman w ye? M anfòm wi, Ronald. Anfòm wi. Genlè w okipe la a. Non, ou pa tèlman, ou t ap bezwen m? Wi, m t ap okipe. Enben, ban m yon chèz pou ou. T ap enpòtan wi. Ok. Dakò. Kisa? Bonswa vwazin. Oh, pas, antre non, pas. Bonswa vwazin. Bonswa, pas. Kòman w ye la? Ou konnen nou la, Jezi. Pran nouvèl yo vwazin. Sa k ap pase konsa? Jan w tande a, pas. Jan w tande a. Se jodi an mwen wè pi gran ti gason w lan, li ap eksplike m ke Lòt ti gason an soti, li pa antre. Men sa k pase konsa menm? Li di m konsa, ou panse ke se avè l, men selon jan misye pale, li inosan wi. Frè a pa soti avè l vrèman. Pastè, ou pa konnen non pi tande. Lè m wè manman l, e mwen k pou ta esplike w kiyès li ye. Humm, ou pa konn ki moun li ye. Se pawòl ou di. Jan w wè, wè Inopi? Se mache bwè kleren, fimen bòz, plen fanm. Ah bon? E konsa kot papa l te pran. Konsa e li k toujou vin pran pitit mwen la sòti ansanm avè l, dòmi deyò ansanm avè l, al nan pwogram ansanm avèk li. E non pi e pa moun ou panse l ye a vre non pastè. Men li pale avè m nòmal, li eksplike m sa ki pwodui an. Bon, mwen menm se vini m te vini. Paske w deja pèdi youn, ou pa konn ki bò l ye, m pa kwè ke ou te ka gen dezyèm nan pou w mete l deyò ankò vwa. An kèlke sòt, kèlkeswa jan sa ye, w ap oblije pran pitit lan mete l lakay ou. E non pi pa moun non pastè. Men l pou ou deja. Tete a mèt lou, ou pa ka koupe l jete. Men ki rechèch ou fè? W al nan mòg, w al lopital? M poko ale non. M poko kapab pastè. Ban mwen fòs. Men sa m ap fè pou ou, mwen ap eseye fè rechèch lan pou ou. Mwen ap eseye al nan lopital yo, al nan mòg yo, al gade pou mwen èske pitit lan se bon pwoblèm li genyen. M pral nan prizon, m ap fè sa pou ou. Apre sa, lè m vini, m ap di ou kisa ki pase. M t ap kontan anpil wi pastè. Men, A yon sèl kondisyon, w ap pwomèt mwen ke w ap fè pitit lan rantre lakay li. Pa gen pwoblèm, pastè. Enben oke. M ale wi, vwa. Mèsi anpil wi, pastè. Pòte w byen, vwazin. Mèsi anpil. Alo Kòman ye kòkòt? Eskize m ou wè m pa vin penyen cheve m nan. Mwen gon pitit mwen k disparèt sa fè 3 jou m chache l m pa jwenn li. Wi, m chache tout kote m pa jwenn li. M pral chanje m la pou m ka vin penyen cheve m nan tande. Ebyen ok. Dakò mèsi. Bye. Salut ma fille. Sa va fi a? Pa ban m manti, se mouri di m fè mouri. Oh, mwen peyi a. E panse m panse bòf sou bagay sa fè m vin la. Nou pa bezwen fè m sekrè timoun, si l mouri di m li mouri. Mèt al mwen ti dlo frèt. Si m jwenn kò a pou m antere sèlman l ap bon. Maten w te vin la men kounya men nou 3 vini. Si l mouri di m li mouri. Yo Alpha. Yo Alpha! Alpha! Yo Alpha, ki kaka wap fè la menm? Ah mesye. Yo pa mennen mwen rakonte la non baz. Pa santi m byen non lè map gad manmi an nan eta sa mesye. Pandan m konn kout bwa fèm ye mesye. Oh. Rapson poko mouri, si l mouri e sou konsyans nou l ap mouri mesye. Tout jan tout jan, fò m antre m ap di manmi an sa wi. Yo, kisa ou pral fè?